An 94, lè te genyen entèvansyon militè, yo te ranvwaye lame e fòs militè yo te di yo t ap ale rekonstwi lapolis, mete sou pye lapolis, e ke lapolis sa a te ka jwe wòl la, yo t ap akonpanye l. Nou pase plizyè konpozant depi MIPONU, MINUH, rive jis nan MINUSTAH. Lapolis la, li rive, li pa kapab fè fas a reyalite a. E lè lapolis pa ka fè fas a reyalite a, genyen de gouvènans ki vini, yo mande an kote de lapolis la, mete sou pye lame a. Paleman an te mande l. Gouvènans vin mande l, prezidan mande l. Malerezman, fòs etranjè yo pa janm ede vrèman nan rekonstwi fòs sekirite nan peyi a. Ki fè ke MINUSTAH fè anpil tan, 7 milya de dola depanse, nou soti nan MINIJIS, rive nan sa nou gen kounye a, BINUH, e nou wè ke fòs sekirite ayisyèn nan, li pa rekonstwi. Jodi a, gen yon ti efò ki te fèt pou ke ou te gen yon anbriyon lame e lapolis la pou te ranfòse. E nou wè ke jisteman, gen pwoblèm toujou. Men apati de pwoblèm sa yo, refleksyon ke nou te fè nan nivo PEN nan, se te mande, se te premyèman, pwopoze yon plan de sekirite nasyonal pou ke nou te ka ranfòse enstitisyon ki se lapolis e lame pou ke nou fè travay la, paske se la nou te bezwen rive. Fòs sekirite entèvansyon etranjè yo, yo pote yon sekirite de fasad. Yo pa pote sekirite ke nou bezwen. A chak fwa ke ou pa rezoud pwoblèm sa, ranfòse enstitisyon de sekirite yo, ou ranvwaye kriz la, e l retounen pi grav. E jodi a, kòm de fèt, kriz la retounen pi grav, paske premyèman, fòs sekirite ki te la yo pa t janm ede nou rekonstwi enstitisyon de sekirite. E jodi a, ou gen yon premye minis de facto Ariel Henry ki refize yon plan de sekirite anti-gang ki ta pral bay rezilta apre 3 mwa. Bon, admettons ke li te di ke o nivo de PEN, li te refize l, paske nou pa t siyen akò a, gon majò dè fòs zame ki di, ba li 2 char d'assaut, ba li yon elikoptè, ba li dè minisyon, e nan 2 semèn n ap rezoud. On majò k ap touche, wi. On majò k ap touche kòm majò ki nan lame a la a, ki mande l avan 18 novanm. Men nou pral gen 1 an la, anyen pa bay. Donk, pa gen okenn efò ki te fèt pou te, yo te jwenn yon solisyon nasyonal, ni plan de sekirite anti-gang lan, ni ranfòseman de lame. Jodi a nou rive nan sitiyasyon sa a. E apati de la, jisteman, premye minis de facto a, li refize solisyon yo, kounye a li mande ankò entèvansyon militè. L ap retounen nou nan 94. Èske se sa k vle di ke pèp ayisyen pa bezwen rale yon souf anba gang yo? Wi, pèp ayisyen bezwen rale yon souf. Men solisyon sa a ki se entèvansyon etranjè a, li mennen yon stabilite de fasad. Li ranvwaye kriz la ankò pou nan 5 an, nan 10 an, nou rekòmanse menm jan an. L ap detwi enstitisyon nasyonal yo, l ap vini, l ap bay yon sekirite de fasad, tout moun ap panse yo bon, men apre 5 an, 10 an, n ap remake nou pa gen okenn enstitisyon, kriz la toujou pa rezoud e nou vin nan pwoblèm pi rèd. E se poutèt sa, nou menm nan PEN, nou rete konsekan. Nou di, 1, enstitisyon nasyonal yo, ki se lapolis, ki se lame, se yo pou yo ranfòse, e se poutèt sa, asistans ke nou mande, ki ka rezoud pwoblèm lan, ki ka ede sitwayen an, se yon asistans d'espè e de materyèl. Yo kòmande de materyèl Kanada. Olye ke Kanada voye pitit li vin batay pou nou, voye materyèl yo pou nou. Voye materyèl sa yo, nou gen 12 milyon dola deyò. Voye materyèl sa yo, nou pa gen pwoblèm, nou gen des experts nationaux, ba nou ekspè entènasyonal. E Epi, n ap ranfòse polisye yo. Gen de peyi an Amerik Latin ki te batay avè nou, ebyen, jodi a, yo ka ranfòse lame a. E dè ke, m pral di nou, dè ke yo ranfòse lame a avèk materyèl ke majò a te mande a, dè ke yo ranfòse lapolis avèk materyèl mache a, nou pa bezwen 3 mwa pou n rezoud pwoblèm lan. E lè sa a, pwoblèm lan p ap gen yon sekirite de fasad, ap gen yon sekirite pèmanant, paske enstitisyon sa yo, ki se lapolis, ki se lame, yo pral kapab asire sekirite a pandan 10 an, pandan 20 an, pandan 30 an. Nou p ap tounen la risée, justement, de l'international pou tout tan n ap mande. Gen yon pwoblèm ki poze kounye a, e sitwayen yo bezwen sekirite, nou konnen. Men nou di, nan 3 mwa, si w ranfòse enstitisyon yo, si w mande l, si w mete an egzèg plan, ou ka fè l. N ap repete l depi 1 an. E apre, jisteman, ke w fin bay sitwayen yo souf, w ap ka òganize peyi a pou ke ekonomikman, sosyalman, peyi a ka mache. Men sa k rive jodi a, gon batay pou rete o pouvwa. E premye minis la, li panse ke lè l mande twoup, piske moun yo nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, ebyen, li pwal pwofite de sa pou yo rete. Dayè nou wè gon politik du fait accompli ke gouvènman defakto sa a fè. Sa l fè, li retire gaz la sou mache, pa gen gaz, yo monte pri a 17 otè pou yo ka aksepte pri 600 goud li a. Jodi a, li pa okipe de kesyon sekirite, li pa okipe de plan, li pa okipe de kesyon de materyèl, li mete moun yo, y ap akile moun yo pou ke, jisteman, lè fòs etranjè vini, moun yo ouvè bra. Sa di ke yo devlope yon politik de fait accompli, mete n devan yon sitiyasyon pou a chak fwa ke pèp la rive, se kankou m gade w, se yon delivrans ki pote pou li, e delivrans sa a, se pa bon delivrans lan, paske delivrans sa a, se pou yon ti bout tan. Peyi a pral rekòmanse nan pwoblèm. Èske yon peyi ka ap ajoune kriz chak jou? Yon peyi pa ka ap ajoune kriz. Lorsqu'on ajoute une crise, la crise redevient plus forte. E jodi a, ankò yon fwa, o nivo de PEN, nou di sa. La solution, se ede lame, lapolis, konsolide yo pa lè materyèl. Nou ta mande Kanada si l te ka bay materyèl yo. E gen dòt peyi, si yo te ka bay lame materyèl. Dezyèmman, nou pare pou gen dè ekspè ki vin travay, ekspè nasyonal yo. E sesi, mwen asire ke nan 3 mwa pèp la, l ap gen yon souf. E lè sa a, nou p ap gen dè redevans anvè dè twoup entènasyonal ki ka vin gade kesyon de richès nou. Ou p ap gen ni vyòl yo, ni vòl, ni jisteman dè bagay ke yo pral enpoze nou. Sonje byen, Prezidan Aristide la vin an 94, kòm se twoup y ap voye, yo di l fò l aksepte plan liberal la. Toujou genyen dè enterè ki mache avèk sa yo. Jodi a nou konsyan e nan PEN nan nou di sitiyasyon popilasyon li inakseptab, li pa ka ret konsa. Bandi ap antre lakay moun. Men mezanmi, ba nou lè mwayen pito non. Ba nou lè mwayen. Ayisyen an kapab, Ayisyen an pa enkapab, enstitisyon nou yo kapab. Toutotan ke nou pa ba yo mwayen, se nan sa y ap rete. Toutotan ke nou pa ba yo kòm entelijans lan, lapolis, lame, se nan sa y ap rete. Donk jodi a, y a un responsable ki mennen nou la a, ki fè ke n ap vale yon sitiyasyon ke nou pa vle, e nou panse ke jiska prezan, il n'est pas trop tard, e lapolis, e lame, si yo ranfòse yo, si yo ba yo lè mwayen, yo kapab, e lè sa a, Ayisyen p ap viv dans le déshonneur, dans l'indignité, paske n ap ka rive soti nan pwoblèm lan, e soti nan pwoblèm lan pou tout moun, pou ke, jisteman, nou ka viv an sekirite.